Mezanmi la fami vin prepare bon ti manje sa avè m. Gade yon bon ti pwason k ap prepare la non mezanmi. Tou aprann wi pou ka al remèt bon ti pwason sa. Lè w lakay ou, lè w fin marye, w ap kwit bon ti pwason sa pou mesye marye w. Ale la fami, sa se epis k ap mete nan lwil epi ti pwa depoze. Bagay serye nèt. Si w nouvo sou chanèl sa, m mande w abòne epi pataje videyo sa bay yon lòt moun. Bon ti resèt sa pou l kapab fè bon ti manje sa, ou konprann? Ah mezanmi, sa se yon restoran k ap frape la. Monchè, sa pa manje lakay, sa se manje restoran li ye. Sa twò bon pou moun lakay ta manje, sa se manje restoran. La fami, ti manje a gon jan l tèlman santi bon anfen. Ann like videyo a epi pataje l ba yon zanmi w. Abòne a chanèl la, n ap pote bon ti manje. Sa se manje a k pral separe la. Nou pa rete, nou pa kenbe videyo twò long pou ou ka gade tout videyo a. Epi pataje l ba yon zanmi w, se sa k ap ede paj la grandi. Epi plat manje ap retire, mete non nan kòmantè a pou n ka sonje w lè manje a ap separe.